m di w misye son bon bagay la, e bagay serye nèt wi. Son bann vòlè yo ye deyò. M swete sa li menm li bon. Ou wè Gregory? Bagay serye. E premye realtor, depi lè m vin nan peyi sa, m fonksyone ansanm avè l, tout fanmi m fonksyone ansanm avè l, epi l bay bon sèvis. M pa t ap mennen w la. Pa fè sa. Mwen afè pa mwen ye. Ah, monchè. W ap ban m move bagay. Men tann dat sa, kote li? Ou kote, wè? Sa e misye k ap vin la. Kote l? Men li. Sa e li menm. Men se yon realtor ou mennen m vin wè, freo. Of course! Se yon realtor. Men se yon modèl mwen k ap vin la. Non, pa okipe w. Si se pou abiye, misye toujou fre. Talè, talè, ban m di w yon bagay. Ou si se yon realtor ou mennen m vin wè oubyen se yon ti tèt gason ou vin mennen m vin wè cheri? Gade, ban m di w yon bagay. Ou wè la, sa e biznis ou vin regle. Se pa bagay gason ou vin regle la, ok? Ou twò jalou pou mwen ou menm. Pa gen kesyon de jalouzi. Ou pa janm melanje biznis avèk jan de bagay sa yo, ok? Mete w trè serye, m pa renmen sa nan ou menm. Jan ti tèt gason ap vin la. Oh, G-Max, sa k ap fèt bro? Anfòm, anfòm, wi, kòman bagay yo ye? Enben, n ap kenbe. Monchè. Salut mademoiselle. Se Gregory. Monchè, m t ap tann ou la, kòm ou te konnen deja. E m respekte randevou a, epi m mennen kliyan la pou ou. M kontan sa, wi. You look good. Thank you. Ok. Then, let's get in. Ok. Ok, Madam Faby, mèsi dèske ou chwazi m pou m reprezante w nan vann kay ou. E m ap di G-Max mèsi tou, paske G-Max mennen w isi a, li mennen w nan de bòn men. Wi. Èske ou konnen kòman on vant on kay mache? Ou abitye vann kay deja? Oubyen ou bezwen m ta esplike w? Non, m poko. M t ap renmen w esplike m plis. Ok, kòm dabitid, si w ap vann on kay pou kont ou, li ka pran di tan paske gen anpil moun ki make for sale by owner, yo mete yon ti sign devan l, e mezi moun ki ap pase nan ri an ki ka wè sa. Men nou menm kòm realtor, sa nou fè, nou pran kay la, nou mete l nan yon pwogram ki rele MLS. MLS la se Multiple Listing, epi kote nou mete l la, menm si moun nan te Kanada, l ap chache kay la, l ap wè l. Li New York, kèlkeswa kote l ye, l ap wè nou. So, sa nou fè, nou fè yon kontra avè w pou 6 mwa. E nan peryòd 6 mwa sa, n ap gentan vann kay la. E s'il arrive que kay la pa ta vann nan 6 mwa, ou toujou ka renouvle avèk nou oubyen si w vle al yon lòt kote, men m si e sèten anvan 2 ou 3 mwa m ap gentan vann kay la. So m gen kontra la. W ap jis siyen kontra aprè sa w ba nou pèmisyon pou nou ka vin fè foto. Epi mete yon siy devan kay la epi met foto nan MLS la. Se tou. Ou kapab gade kontra epi w ap siyen la epi w met dat la la. Ok. Thank you. Ok. Ok, mèsi dèske w chwazi nou, mèt fè nou konfyans. M fè w konfyans. Ou nan de bòn men. Mèsi. Dakò. G-Max. Mesye Greg. C'est un plaisir. Pa gen pwoblèm, e m santi Faby satisfè. Oh oui, oh oui. C'était un plaisir. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, n ap pale. Ebyen, ou menm k ap gade la, menm jan w wè mwen menm, mwen mennen Faby kote Gregory Jean Paul, ou gen kòm devwa w depi w bezwen vann oubyen achte yon kay, kontakte Gregory Jean Paul. Nan ki nimewo nou ka kontakte Gregory Jean Paul? 772 224 05 79. Guys, se Gregory Jean Paul li ye nan moman, se li k ap fè koze. Li pa lòt. Li pa lòt.